Medam, mesye, bonswa. Pa bliye ou sou Ti Koze Son Parizyen. Jodi a nou vle mete an valè youn nan zòn ki nan Fon Parizyen, ki nan Bwa de Mye, ki se Blòk 45. E jan w a konstate la, nou nan Blòk 45. Pase nan Blòk 45, se youn nan blòk ki ban m valè m, ki ban m enpòtans mwen, ki toujou ap ankouraje m, mesye Blòk 45 yo. Nou di nou anpil respè e pou valè ke nou kontinye ban mwen, pou valè ankourajman nou. Paske se rezon sa a ki fè jodi a, nou deside fè zoom sa a nan Blòk 45. Kote nan Blòk 45, se yon lye de biznis. Gen anpil biznis nan Blòk 45. Nan Blòk 45 gen Tan Shop. Nan Blòk 45 gen Konplèks Lakou 45. Nan Blòk 45 gen Palafwa Auto Moto Parts. Nan Blòk 45 gen Woosted Service. E nan Blòk 45 gen Hollywood Électroménager et Accessoires. E se konsa, mèsi bokou pou atansyon nou. Mèsi mesye, mèsi pou tout biznis ki nan Blòk 45 ki toujou ap ban m valè. Nan Blòk 45 gen Manmi Solin, gen anpil moun. E mèsi bokou, mèsi e avèk ou menm k ap swiv. Nou di mèsi avèk tout moun ki renmen travay n ap fè a. E tchaw tchaw.